mwen yon ti protein bar. Al gen ladan pistach, wowoli, grenn joumou. Mezanmi, jan nou jete grenn joumou nan peyi an nou. Mwen wi, mwen al ankò. Apre, men se pa bagay m manje non. Wè. M gon ti cravings jodi a. M gon ti cravings m ke m acknowledge, ke m konnen, ke m rekonèt. Epi sitou ke m grangou, bon, m ap manje yon ti protein bar, men se Ayisyen ki fè l, wi, se plen sik. Ayisyen ki fè l. Rezon ki fè ke m pa konn, m pa bay tèt mwen abitid ap achte protein bar sa yo pou m ap manje, paske yo plen sik. Epi nuts yo tou. E nuts yo ke moun konn panse ki bay, ki bon, ki bagay, ki healthy, healthy, healthy. Pa tèlman pase sa vrèman, paske, pa egzanp, lè w pran nwa, lè w pran pistach, lè w pran, kòman yo rele bagay m konn wè moun yo gen isit lan, pecans, whatever, m pa konn non yo, m pa konn korespondan yo an kreyòl. E yo genyen sa yo rele de sibstans ke, wè, yo rele de sibstans ki pwo-enflamatwa. Sa vle di ke nou konnen ke enflamasyon se yonn nan pwosesis ki kreye yon pakèt maladi nan kò nou. E menm atravè sa n ap manje, nou ka pwone, nou ka stimile enflamasyon kwonik sa a ke n ap pale a. Enflamasyon se yon bagay ki nòmalman se yon mekanis pwotektè li ye pou kò a. Pa egzanp, lè w genyen yon enfeksyon, yon jèm anvayi kò w, kounye a globil blan ou yo pral kòmanse nan batay pou defann ou, paske yo pral eseye anreye invader a e anvayisè a. Mwen se tankou se yon bandi ki rantre lakay ou. Donk, brigad anti-bandi an ki se globil blan yo, yo pral an aksyon pou yo kapab al kontrekare bandi a ki rantre nan sistèm ou an. N ap di sa pa analoji, ok, pou nou konprann mye. Ebyen, kounye a la, se reyaksyon sa ki pou pwodui an, se yon sòt de reyaksyon enflamatwa ke li. Li kapab egi, la se nan ka ke ou fenk genyen pwoblèm enfektye an, oubyen menm lè tou ou blese kò w yon ti kote, pou reparasyon an fèt, se menm pwosesis de enflamasyon an ki pral gentan kouri fèt pou al anreye mal la. Men kounye a la, lè ke travay la fin fèt, enflamasyon an pase. Men gen de lè, pwosesis lan rete kwonik. Se lè ke l kwonik konsa a, li devlope yon pakèt maladi. Menm pwoblèm kè, se yon seri de reyaksyon enflamatwa o nivo veso yo. M p ap rantre nan sa non. Ki kapab vin ba ou pwoblèm kè. Menm sèten kansè, se apati de devlopman enflamasyon sa yo. Ou konnen anpil moun ap gen de doulè kwonik nan jenou, nan bagay sa yo. Enflamasyon toujou, reyaksyon enflamatwa kwonik nan kò a. Donk, gen parèy sa yo ke yo rele nuts yo. Tankou pistach, bagay sa yo. Yo lye a yon seri de lòt sibstans. Yo stimile de faktè ki lye a enflamasyon. Tankou interleukin 1, TNF, m p ap bay tout detay sa yo, too much. Se ke, se sa k fè ke menm lè w manje anpil bagay ki gen anpil sik, anpil nuts, yo stimile selil pwo-enflamatwa sa yo ki pral vin devlope enflamasyon. Mwen menm de bagay, tankou moun ap di konsa ke manje anpil plant, anpil bagay, men se pa tout plant pou al tonbe manje konsa tou, paske gen nan plant yo ki gen sa yo rele lektin. Lektin, ki se yon sibstans tou ki la pou defans plant lan tou. Paske an nou panse se sèl nou ki gen brigad anti-bandi, non, plant yo genyen tou. Ebyen, youn nan yo se lektin. E ke kounye a nou menm, lè nou absòbe plant, gen de plant, nou absòbe lektin nan. E sa l al fè li menm, l al trigger, excusez-moi, l al devlope de bagay, l al o nivo entesten nou, y al devlope sa yo rele leaky gut. Kote ke yo konn detwi flò bakteryèn nou, yo konn tou fè ke kounye a la, entesten an vin pa ka fonksyone byen ankò, kote ke li ta dwe konteni de, kòmsi sa ke ou fin dijere an, anvan ke l al pase o nivo san an. Lektin sa a ki kreye enflamasyon o nivo pawa ti veso ki nan trip lan pou ki konteni tout sibstans ou fin manje yo, kounye a gon sòt de lik ki fèt, olye ke yo ale swiv pwosesis nòmal pou yo al fè metabolis lan, epi kounye a la, yo gaye nan san an. Donk, se sa k fè ou konn wè anpil moun gon seri de sentòm biza, de maladi ke yo ka di se manje y ap manje yo. E poutan, se depi nan tout sa w ap manje yo. Bon, yon lòt lè, m a pale de sa, ok? An lon e an laj. Men, m te jis pandan mwen menm, mwen konsyaman, mindfulness man, m konnen m ap manje yon bagay ke jeneralman m pa manje. M te jis vle atire atansyon nou sou sa. Ok, mezanmi. Bon, pa mande m, paske mwen m di nou se raman m manje l. Men raman, raman. Tankou jodi a. Mwen se petèt yon fwa, de fwa nan yon ane. Donk, m pa ka ban nou ladan. Ok? Bye bye.